k ap domine men. Sak sa lage mizik la l touye m. Ban m ba misye yon kout minit, ban m di sa li nan la. Yeah. Ah, Don Fré. Sa k ap fèt fanmi, sa k ap fèt? Nèg anfòm menn. Nèg la, nèg la, papa. Nèg ap fè ti efò men nou konnen pa twò alèz non man. Yeah, ban m nouvèl fanmi an non. Ah, se, bagay yo ap sakaje m, bagay yo vrèman domine m kolòn, yo vrèman domine m menn. Bagay yo ban m pwoblèm anpil baz. Yeah, m t ap eseye met konpwès la men. Mesye yo m gon bagay sou tèt mwen l pi rèd, pi rèd ke konpwès. Yeah, Ayiti man, Ayiti k sou tèt mwen man. Ayiti man, chalalou piti, chalalou man. Bagay la menm tèlman, a chak fwa m pale man, m santi tèt mwen ap eklate man. Ou konprann pou jan sitiyasyon an ye a. Bagay yo domine m man. Lè m kouche man, se fyèl m pran m kouche papa, fyèl. Ay. Yo men, sa te pase lwa a mwen la menm bòs. Oh! M sezi bagay sa papa. Ban m di w pawòl menn. Jan m wè misye nou rive kot misye a mesye m wè misye fòkè nan men nou. Yon ti dyalòg n ap fè menn. On bagay m pa ka konprann menn. Ou antre anndan kay nèg la, nèg la anmwey anmwey. Lè w mande nèg la sa l genyen, nèg la Nou pa jwenn. Ameriken. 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 Ah monchè, misye fòkè nèt baz. M sot manje yon ti manje menn, te wè misye pran nan vant mwen menn nan leve. Monchè, on bagay m pa ka konprann. Nèg la pran moun a tranblad. Ameriken. Kisa ameriken fè w pa konnen? Li di l ba Ayiti refi. E sa k pi mal la, misye pa konprann ki Ayiti se yon peyi Ayiti ye menn. Wi menn, Ayiti pa ka pran refi, mwen m pa ka konprann bagay sa tou menn. Misye pa gen yon nosyon ke Ayiti se yon peyi li ye, misye kòmsi Ayiti se yon moun li ye. Oh, l ap travay di, l ap pran solèy, l ap pran lapli. Bon, gade yon lapli la ankò pou le moman la papa. Men gen kote misye gen rezon l vre. Gen kote misye gen rezon l menn, men jan misye fè a menn, misye nou mande sa l genyen, sa l genyen, sa l genyen, ameriken, sa l genyen, sa l genyen, ameriken. Bon, m pa t ka ri, men lè m rive lakay mwen m te ri bòs. E lè misye ap tranble a. Non. Jan peyi sa ye la, pèsonn pa konn kilè peyi sa ap bon. Chak jou moun mouri, pèsonn pa ka sot nan lari nan yon peyi lòk, yon peyi sesi, yon peyi sela. Pèsonn pa ka konn peyi sa non. Kouzen m pran yon kòb bon mwen m al inivèsite, bon, m menm bay kòb la, pèsonn pa ka lekòl, ou pa ka pran anyen nan peyi sa. Si yon moun te ka kite peyi a, kite pou ta kite peyi sa. Bon m pa wè sa m pral fè non, bon a ki bouch m pral rele kouzen m pou m di kouzen m bay lekòl la, e voye kòb la pou m te inivèsite a. Bon, se yon istwa mesye. Bon men sa m te ka fè la, m te ka fè yon kilonvwès pou li oubyen m rele l. Bon, ban m gade si nan li m ta rele men yon pawòl m ta lage nan men l. M ap gade si nan liy la, m ta voye yon vwès pou li oubyen m rele l. M pa wè ak ki figi m pral rele kouzen m la non. Bon, m wè si m te ka. M wè l pa ka vini, misye genlè ap travay. Depi lè nèg yo ap travay konsa ou rele yo bon, se yon pwoblèm li ye vre. M gade yon bagay m wè. Genlè se yon vwa pou m kite pou li. Se wè lavi sa menm. Se pa yon moun pa ka konprann menm non baz. Ah monchè menm bagay sa m pa ka konprann li menm non baz. M pa ka konprann li menm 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 menm. Premye fwa m wè bagay konsa papa. Premye fwa m tande yon nouvèl konsa papa. Sa pa menm ak ti bagay sa menm. Se pwoblèm nan sa ye menm. Ou te etranje a ou alèz menm. Ou poze w, pa gen tire, pa gen anyen menm. Ou alèz wi menm. Poukisa peyi pa m nan pa ka konsa menm? Peyi pa m nan pa ka konsa menm. Bagay la fòkè menm. Ah mesye oh. Pwoblèm Ayiti sa menm. Lekòl ouvri, timoun pa ka al lekòl menm. Kraze brize san rete menm. Monchè bagay sa se yon pwoblèm li ye wi menn. Jan peyi sa lòk la la, pèsòn pa ka pran lari, bon. Mwen te kite yon vwa pou li, bon, se pa byen la. Kouzen m pa anliy non, li rele pou m rele l, bon l pa anliy. Wi kouzen, sa k ap fèt la, kòman nèg ye menm? Monchè, pèsòn pa ka pran lari kòm ou konnen ou gentan ap gad peyi a deja etou pase nou tout sou entènèt la n ap gad peyi a bon pèsòn pa ka pran lari kouzen. Monchè, fò m di w sa tou, kòb ou te voye pou mwen pou m peye inivèsite tout bagay sa yo la, bon, m fin peye inivèsite, bon, m pa ka al lekòl, m pa ka aprann anyen kouzen. Sitèlman peyi a bloke, patnè. M ka di w, m ka di w kouzen, bon, nèg pa, menm manje nèg pa manje menm, tèlman peyi a bloke. Nèg moun pa ka fè yon pa, chak jou dife nan lari, machin ap boule, moun ap boule. A kouzen jan m di w bagay yo grav. Yon sèl bagay ou te ka fè pou mwen, ou te ka retire m nan peyi sa. Jan peyi sa ye a, ou te ka retire m, m t ap santi m alèz. Men, peyi a tèlman grav la, chak jou tande yon moun mouri. Chak jou tande yon moun mouri, yon pwoblèm nan peyi. Monchè, m kite ti vwa sa pou kouzen. Jan m di w la, kouzen pa m, m pa santi m byen menm non kouzen. Paske peyi a tèlman lòk kouzen pa m. M pa kapab ankò kouzen, m pa kapab ankò kouzen pa m, m pa kapab. Peyi a tèlman lòk kouzen, m pa kapab ankò kouzen. Tèlman moun ap mouri nan peyi sa kouzen. Bon m kite vwa pou ou kouzen, m pa santi m kapab ankò menm kouzen, m pa kapab kouzen. Kite vwa pou ou kouzen pa m, m pa kapab. Fò m swiv bwason la. Gade mwen. Gade kèk mesaj la, bon m pa konnen. Oh, ta, mesye ki li a. Ouf. Bon mesaj la wi. Kouzen mwen kap rele m wi menn. Bòt sa toujou ap banm pwoblèm menn. Se pa voye m la men banm Etazini an. Monchè, pwoblèm, pwoblèm. Ayiti! Se sa, oh, se sa di m la. Sa di m la mesye? Wi kouzen, sa kap fèt la kòman nou ye kouzen? Monchè, pèsonn pa ka pran lari kòm ou konnen ou gentan ap gad peyi a deja epi paske ou se entènèt wap gad peyi a pèsonn pa ka pran lari kouzen. Monchè fòm di w sa tou, kòb ou te voye pou mwen pou m peye inivèsite tout bagay sa yo la bon, m fin peye inivèsite bon, m pa ka al lekòl, m pa ka aprann anyen kouzen. Sitèlman peyi a bloke patnè. M ka di w, m ka di w kouzen, bon nèg pa, menm manje nèg pa manje menm, tèlman peyi a bloke. Wa beben di m. Nèg moun pa ka pran pa, chak jou dife nan lari, machin ap boule, moun ap boule. A kouzen jan m di w peyi bagay yo grav. Yon sèl bagay ou te ka fè pou mwen, ou te ka retire m nan peyi sa. Jan peyi sa ye a, ou te ka retire m, m t ap santi m alèz. Men, peyi a tèlman grav la, chak jou tande moun mouri, chak jou tande moun mouri, yon pwoblèm nan peyi. Monchè, m kite ti vwa sa pou kouzen. Jan m di w la kouzen pa m, m pa santi m byen menm non kouzen. Paske peyi a tèlman lòk kouzen pa m, m pa kapab ankò kouzen, m pa kapab ankò kouzen pa m, m pa kapab. Ou pa ta ka Peyi a tèlman lòk kouzen, m pa kapab ankò kouzen. Tèlman moun ap mouri nan peyi sa kouzen pa m. Fò m kite vwa pou kouzen, m pa santi m kapab ankò menm kouzen, m pa kapab. Kite vwa pou kouzen pa m, m pa kapab. Che! Pa ka ba misye vwa kounya non. M pa ka bal vwa kounya. Atò istwa peyi sa menm. Chak jou moun ap mouri menm. E sou youtube la m pa ta moute, m ta moute sou youtube la, al moute sou la ou pral se Ayiti sèlman wap wè vye krim ap pase. Sa moun tèt fè mal menm, sa m ta fè la. Se di pou m ta pran l mete l bò kote m. Ah mesye, mesye, mesye. Eh eh. Peyi a pa ka voye strès m ale non. An m soti nan lari an lapli ap tonbe la bon. Èske m ka ret anndan menm? M pa ka ret anndan menm. M ap oblije soti menm. M ap oblije soti menm. Paske jan peyi sa ye la menm, bagay sa yo pwoblèm menm. Bagay sa yo pwoblèm menm. Ou konprann? Bagay sa yo pwoblèm fè mwen peyi a m soti menm. Pase peyi a te distraksyon m la menm nèg la.